Li enpòtan, jèn fi, jèn gason, ou menm ki genyen pou marye, pou lè w ap chwazi, pou chwazi moun ki nan patri w, moun ki gen rapò ansanm avè w. Pa bliye, demen, lè w pral gen timoun, pou timoun sa yo kapab gen menm oryantasyon. Menm atravè fwa kretyèn ou, ou ta sipoze prekosyone lè w ap chwazi yon moun pou pran yon moun ki gen menm kwayans ansanm avè w. Ah, mwen renmen mo kwayans lan, Pastè Magdala. Alò la. Clé du cœur, une émission socio-spirituelle pour toute la famille. Chers téléspectateurs, bonsoir. Bonsoir internautes. Bonsoir chers frères et sœurs bien-aimés dans la foi. Bonsoir les familles de toute la terre. Nou rantre lakay ou depi les studios d'Alleluia TV nan kad emisyon pa w la. Emisyon ke w renmen anpil la, yon emisyon kretyèn batize Clé du cœur. Clé du cœur, c'est une émission de conseil, de prière et d'encadrement aux différentes familles. Mwen vrèman kontan pou m gen avèk mwen la co-animatrice de l'émission, Pasteur Marie Magdala Pierre Jean Denis. Bonsoir, Pasteur Marie Magdala, comment allez-vous? Kòman sa va lakay ou? Bonsoir, Pasteur Jean Denis. Nou salye chak telespektatè, nou salye chak entènot ki deja chita devan ti ekran yo, ki pare pou yo swiv emisyon sa a, emisyon ke w renmen anpil la, ki se Clé du cœur. Vwala, se avèk anpil jwa nou vini pou nou kapab prezante w yon dezyèm edisyon nan kad emisyon sa a. Nou konnen ou renmen emisyon sa a anpil, ou mèt pran ti kaye w, pran nòt. N ap sèlman raple w ke nan premyè edisyon an, nou te kòmanse a operasyonalize le concept famille. Nou te gade la famille en suivant une approche sociologique. Et jodi a, nous allons continuer à opérationnaliser le concept famille, mais nous allons considérer une approche biblique. Et à travers cette approche biblique, nous allons considérer quatre mots pour parler de la famille. Et premier mot nou pral gade, c'est le mot clan ou tribu. Pasteur Magdala, dezyèm mo a se? Maison. Twazyèm mo nou pral gade, c'est le mot père, en lien avec la famille. Et katriyèm mo a, se? Patrie. Se 4 mo yo pral fè esans emisyon an pou aswè a. E nou kwè w ap beni anpil, ou pral dekouvri anpil bagay sur la famille à travers ces quatre mots. Nous allons prendre une pause, une courte pause, mais juste avant, n ap mande a Pastè Marie Magdala pou li priye pou nou. Bon et tendre Père, Dieu de grâce, Dieu de miséricorde, Dieu de bonté. Men nou apwoche devan w nan minit sa, nan lè sa, avèk emisyon sa. Kote ke se ou menm ki se Bondye nou, se ou ki te fòme lòm. E lè w te fin kreye Adan, ou te twouve ke li te poukont li. Ou te pran yon kòd bò kè li, ou te fòme Èv pou l te ka sanble ansanm avè li. E ou te pèmèt ke, Senyè, yo te pwodui, yo te pwokreye, yo te fè pitit, yo te vin yon fanmi. Sa montre nou, Senyè, ke se ou menm menm ki enstitiye lafanmi, se ou ki vin ansanm avè li. Mèsi pou moman sa nou pral pase ansanm, kote ke gen anpil fanmi ki gentan chita, k ap tann, ki pral tande. Senyè, pase nan kè yo, pase nan fanmi ki brize yo, nan fanmi, Senyè Dye Papa, ki debousole yo, e pèmèt ke, Senyè, ou ka solidifye fanmi sa yo, ou ka pèmèt ke yo kapab kanpe, Senyè, e yo kapab pote fwi, fwi digne de ton service, fwi digne, Seigneur, pour l'avancement de ton règne. Se priyè ke nou adrese w, nou pa priye w an kalite moun ki bon, ni ki diy, men nou priye w nan non Jezi, k ap viv, k ap renye au siècle des siècles. Amen. Mèsi deja paske ou chwazi Télé Alelouya TV pou w kapab enstwi w, enstwi fanmi w. Nou pral pran yon koute poz e n ap tounen aprè poz la. Ke Bondye beni w. Clé du cœur, une émission socio-spirituelle pour toute la famille. De recherche, bonsoir et merci de votre patience. Et nous sommes de retour pour développer l'édition de ce soir. Jan nou te di w li, nan premyè edisyon an, nou te kòmanse a operasyonalize le concept. Fanmi, e nou te konsidere yon apwòch sosyolojik, nou te di, la famille, c'est un groupe social lié par le sang et par alliance. Nou te gade de gran, sa m ta rele modèl, sa m ta rele tou klasifikasyon, oubyen piramid. Nou te gade fanmi tradisyonèl d'un kote e fanmi non tradisyonèl, nou te elabore yo anpil. Fanmi, pa egzanp, fanmi nikleyè, li fè pati de fanmi tradisyonèl, fanmi monoparantal, omoparantal, fanmi rekonpoze, fanmi san zanfan, fanmi adoptiv, fanmi rekonpoze, etsetera. Jodi a, nous allons continuer à opérationaliser le concept famille. Alò, mo opérationalisation de concept, se yon mo gwo franse. Lè w di w ap operasyonalize konsèp la, sètadi w ap gade evolisyon konsèp la dans le temps, w ap gade evolisyon li tou dans l'espace. E se sa k fè, jodi a, nou pral konsidere yon apwòch biblik du concept famille e nou pral konsidere kat mo, jan nou te anonse l la, E premye mo nou pral gade, se le mot clan oubyen le mot tribu. Alò, mo klan e mo tribu, an rapò a la famille, li deziye yon kominote ki liye par le sang. Wè, li rejwenn apwòch sosyolojik la, la, pastè Magdala. Li se yon kominote ki liye par le sang. Moun sa yo, yo genyen menm san k ap koule nan venn yo, yo gen menm ras, moun sa yo, yo genyen tou menm ansèt. E lè n ta gade, pa egzanp, Israël, la nation d'Israël, li te divize an 12 tribi. Men 12 tribi sa yo, yo gen menm san, yo gen menm zansèt. Gran papa yo ki se Abraram, gran gran papa yo, gran papa yo ki vin Izarak, answit papa yo ki se Jakòb. Yo gen menm zansèt. Donk, pandan ke n ap pale de nasyon d'Israyèl e klan, tribi, nou sonje yon evenman ki te pase. E se nan Jozye, chapitre 7, lòske Israël fin fè la conquête de Jéricho, yo te dwe mache kont Ayi. Yo te dwe mache kont Ayi. Men lòske yo pral mache kont Ayi, Josué pa konsilte Letènèl. Alò ke genyen yon pwoblèm nan kan Israël la, Gen yon nonm ki rele Akan ki fè yon dezòd, ki pran de bagay ke Letènèl te entèdi pou yo pa t pran. Sa k pase? Lòske Izrayèl atake Ayi, e Jozye tande konsèy teknisyen militè li yo ki di l pa bezwen fè mache tout lame a, e voye kèlke sòlda, e paske si n fè gwo Jeriko, ti Ayi a l pa anyen devan nou. Se alò ke Israël pral kouri devan Ayi, li pral pèdi 36 sòlda, se te la konstènasyon, la panik, la konfizyon, e Josué pral deside al konsilte Letènèl. E se lòske Josué pral konsilte Letènèl, Letènèl pral di Josué, Israël a péché. Tande byen wi, Akan fè afè l wi, men li pral di, Israël a péché. E li pral mande Josué pou fè avanse Israël pa tribi, answit pa fanmi, answit pa mezon e anfen pa pèsonn. E se konsa, nan demen maten, Josué leve byen bonè, Josué konvoke Israël. Yo kòmanse avanse pa tribi. Tribi Jida a, yo di se nan tribi sa a dezòd la fèt. Lè yo konvoke tribi Jida a pa fanmi, se fanmi Zerach ki deziye kòm fanmi pwoblèm nan sòti a. Lòske yo konvoke fanmi Zerach pa mezon, se mezon Zabdi yo twouve ke dezòd la sòti. Mentnan yo konvoke mezon Zabdi pa pèsòn e Akan pral moun ki deziye kòm moun ki fè dezòd la. Lòske Jozye pral poze misye kesyon, pral di, Sa k pase? Poukisa w twouble nou konsa? Jozye pral kesyone misye, epi misye pral di, wi, li pral avwe ke se li menm ki te fè dezòd la, li pran yon vètman de Chineya, li pran des lingots d'or, eksetera, li antere yo nan tant li. Lè la, y ale avèk li, yo jwenn bagay yo nan tant misye. Tande konsekans lan! Yo di, Jozye avèk tout pèp la, yo pran Akan, Yo pran pitit Akan, tout moun ki lakay Akan, tout sa Akan gen lakay li, yo ale avèk yo dans la vallée d'Akor, ki se la vallée de la confusion, e se la yo pral detwi Akan e toute sa famille. Mentnan, pastè Magdala, lè nou gade yon istwa konsa, yon klan, yon pati nan yon fanmi ki koz e la perte totale de toute une famille. Èske w gen yon konsèy ou te kapab bay fanmi yo lè nou fè konsiderasyon sa a? Pastè Samy, se yon trè bèl istwa e mwen panse ke chak kretyen, li enpòtan pou nou ta sonje istwa sa. Nou pa ta dwe des hommes et des femmes nan yon fanmi, nou pa ta dwe toleran. E dèfwa tolerans nou konn tèlman ale lwen, sa vin konn fè ke nou manke vijilan. M panse ke si nan fanmi Akan, madan Akan te vijilan, li t ap veye sou mari li e l t ap wè ke mari l antre nan kay la avèk de seri de bagay ke yo pa t genyen. E la, li te ka pale ansanm avè li pou l di, Kisa Jozye te di nou? Li te di nou piga nou pran anyen. E si Akan t ap fè tèt rèd, li pa tande, e lè sa a yo t ap prale kote Jozye ki te chèf pèp Izrayèl e ki te responsab pèp Izrayèl, yo ta pral di, men yo wè Akan vini avèk de seri de bagay nan kay la ke yo, li pa t dwe vin ansanm avèk yo. E sa ta pral pèmèt ke fanmi Akan t ap epanye de chatiman sa a. Yon sèl moun ki pa vijilan, yon sèl moun koz tout yon fanmi pèdi akoz de konpòteman li, Pastè Samy. Mwen vrèman renmen mo vijilans ke w itilize a e osi mo mank d'appréciation, paske anfèt fanmi Akan vrèman, w ap gade yo te manke vijilan, e osi te genyen, bon m pa konnen èske yo te egzòte jan w di l la, Akan de sa l fè a, men ou santi ke yon sèl moun nan fanmi an, se sa, sa dur, yon sèl moun ki fè yon peche, e se tout yon fanmi ki peye l. Premye konsèy mwen t ap bay fanmi k ap tande nou yo la, yo bezwen konnen, yo bezwen konnen ke fanmi lan, yon grenn moun ka pote siksè, bonè, fè eksplwa nan fanmi an, men konsa tou yon grenn moun ka detwi fanmi an. Si sèlman Akan peche, e Letènèl di se Izrayèl ki peche. Se Izrayèl ki peche. Nou dwe veye sou mari nou. Nou dwe veye sou madanm nou. Nou dwe veye sou sa y ap fè kòm aksyon, aktivite y ap mennen. Mwen menm nan peyi mwen gen yon fanmi ki detwi konsa. Yo te manke vijilan, yo te gen yon sèl pitit, yo t ap tolere misye, mwen renmen mo tolerans ou te itilize a tou, Pastè Magdala. Yo nan tolere misye, e lè misye fè yon dezòd, yo pote yo plent, yo pase misye dèyè, yo joure moun yo. Donk sa fè ke misye leve avèk yon sètèn otonomi. Donk sa fè, misye pa pran lòd e li te vin koz destriksyon ni manman l, ni papa l. Donk fanmi yo, yo bezwen youn, manm yo youn veye sou aksyon lòt. Men mwen estime gen yon lòt leson ankò m tire, Pastè Magdala, se egzakteman sa gen lyen a Jozye. Imajine Jozye kòm le chèf de la famille d'Israël, le chef de tout Israël. Imajine Jozye pou kote Bondye pran li e pou eksplwa Bondye fè avèk li. Li fin fè gwo eksplwa sa a nan Jeriko pou l pran le risk li pral atake Ayi san li pa konsilte Letènèl. Mwen panse ke si Jozye te konsilte Letènèl avan l atake Ayi, li t ap evite ke lame a pèdi 36 sòlda. Donk, sa te ka tou anpeche cette confusion dans la vallée d'Acor. Paske la vallée d'Acor, se la vallée de la confusion. E le fait que yo te seme, alò, Akan te seme la confusion dans le camp d'Israël, ebyen, Israël seme la confusion dans le camp d'Aï. Men m panse Josué, si l te al konsilte Letènèl avan l al atake Ayi, Letènèl t ap revele l pwoblèm nan. E lè sa a, l t ap evite pou non sèlman li pèdi sòlda, li pèdi devan ayi e yon pakèt katastwòf. M pa konn ki konsèy ou ka bay fanmi yo sou sa, pè de fanmi yo, chèf de fanmi yo an se sans. Li enpòtan, pastè Jean Denis, pou chak pè de fanmi, pou konnen ke lè w se chèf, ou se yon responsab, ou se yon santinèl ke Bondye mete nan tèt fanmi an. Pa panse ke gen de seri de desizyon ki minim pou ale dan lapriyè. E chak desizyon ke w ap pran ki konsène ou, ki konsène fanmi ke Bondye ba ou pou voye zye sou li a, fò w ale nan lapriyè. E si Josué te pran le swen pou l te ale nan lapriyè, li t ap epanye de sa ki te pase a, sa pa t ap rive. Nou konseye chak paran, chak pè de fanmi, chak mè de fanmi, tout desizyon ke w ap pran, ale dan lapriyè, al konsilte Bondye. Lè ou menm ou fin lapriyè, ale avèk fanmi ou, pitit ou, madanm ou, mari ou, ale devan le trône de Dieu, ale lapriyè, mande Bondye ki sa l di, ki desizyon pou pran nan sitiyasyon sa. E sa ap pèmèt ke fanmiy lan, si n ap reyisi, n ap reyisi ansanm, e si n ap echwe, n ap echwe ansanm. Mwen renmen konsèy sa, Pastè Magdala. Se vre ke Bondye plase w kòm chèf de fanmi an, men w gon bòs, se Letènèl. Avan tout desizyon, jan Pastè Magdala di li, se pou w konsilte Letènèl. Mande l kisa l panse. Ou pral achte yon kay, mande Bondye sa l panse. Èske kay sa a li bon pou andwa sa a, li bon pou ou, li bon pou edikasyon pitit ou kote ou pral abite a. Donk, ou prale nan yon travay, mande Bondye direksyon. Ou pral marye, ou se jèn, mande Bondye direksyon. E ou pral mete pitit ou nan yon lekòl, mande Bondye direksyon. Donk, sa ap evite ke w pran de movèz desizyon e de desizyon ki kapab gen de grand konsekans sou lavi w e sou lavi fanmi w. Donk, genyen yon dezyèm mo, Pastè Marie Magdala, e nan kad 4 mo nou te bay yo, se vre ke nou pale de klan, nou pale de tribi, an klan ou tribi, men nou gen osi le mo mezon. Kisa mezon gen pou wè avèk fanmi? Kòman nou konprann konsèp mezon an? Konsèp mezon an la, Pastè Jean Denis, li pa yon batiman. Mezon an la, li pa yon imèb. Mezon an, li se yon lyen imen de pwoksimite sosyal. Ah, sa fò. Lyen imen de pwoksimite sosyal. Se sa. E nan Labib, w ap wè ke yo toujou pale, yo toujou di, la maison de David, la maison d'Aaron. Se pwoksimite ki egziste antre moun sa yo e maison de David. Vwala, sa vle di, si m vle konprann la, Pastè Magdala, lè yo pale de maison de David, yo vle pale de la famille de David. La famille de David. Lè yo pale de maison d'Aaron, yo vle pale de la famille d'Aaron. Men se pa sèlman moun ki lye par le sang, moun sa yo kapab lye pa alyans, men yo kapab tou de moun ki lye pa pwoksimite sosyal. Mwen renmen sa, mwen renmen konsèp sa, genyen yon lyen imen de pwoksimite sosyal. E m konprann tou, lè n ap pale, pa egzanp, nou pale de la grande famille de l'Église de Dieu de Poste Marchand, pa egzanp, la grande famille de l'Église du Nazaréen de Bradenton, e la grande famille Shekinah, pa egzanp, se pa fòseman yon lyen de san. À la base, nous avons le sang de Jésus ki ini nou, men il y a aussi yon lyen imen de pwoksimite sosyal. Donk, sa se yon sòt de fanmi. E w ap wè fanmi sa yo, yo fò anpil. Ou konn, lè n pale de pwoksimite sosyal la, li kapab legliz ou, li kapab nan travay ou, li kapab nan lekòl ou, depi se an milye sosyal ke w frekante, ou tise de lyen, e w pral wè gen de moun nan milye sa yo ki vin yon fanmi tou natirèlman pou ou. Donk, e sa k fè li enpòtan pou kretyen an gen bòn relasyon avèk lòt moun. Nan kominote kote w abite a, ou pa ka yon dezirab. W ap pase sou moun, ou p ap di moun bonjou, ou p ap salye moun, men si w sot tonbe, fanmi biyolojik ou, fanmi de san ou gen dwa pa pwòch. Donk, fòk ou kapab tise de bòn relasyon avèk moun. Mwen konnen yon tèks nan Bib la kote ke se nan 2 Samyèl chapit 3 vèsè premye. Letènèl pral di yon bagay. Letènèl pral di ke ap genyen gè antre la mezon de David e la mezon de Saül pandan lontan. Donk, se pa, jan w te di a, pastè Magdala, se pa bilding Sayil avèk bilding David k ap batay, men se les gens de la lignée de David, les gens de la lignée de Saül ki pral afwonte. Men w ap wè moun sa yo, li pa fòseman moun ki soti nan san David oubyen nan san Sayil. Se de moun ki lye pa pwoksimite osi. Gen lyen de san ladan l tou, gen dwa pitit, men pa bliye, nou sonje Sayil te genyen Jonatan kòm pitit li, men Jonatan pa t janm alye kont David. Non. Wè, Jonatan te pli pwòch David menm ke papa l. Donk, w ap wè, s on pwoksimite sosyal. Donk, nou konprann ke nou menm antanke moun k ap sèvi Bondye, nou bezwen devlope de trè bon lyen nan pwoksimite nou, nan moun ki bò kote nou. Donk, mwen menm, mwen toujou di sa, mwen gen de kòlèg pastè ke mwen byen avè yo, mwen konsidere yo kòm de frè. M toujou di sa lè m ap pale de yo, paske tèlman yo prezan pou mwen, nan kèk bagay ke m ap fè, yo prezan pou fami mwen, mwen pa konsidere yo kòm de zami, men se de frè, sètadi de jan de ma fami. Donk, se yon lyen. Men se la pwoksimite sosyal ki ban m lyen an, e moun sa yo vin otomatikman fanmi m. Donk nou konprann ke fami lan, li pa sèlman moun ki gen menm san avè w, li pa sèlman osi moun ki fè alyans avèk ou, men li kapab osi moun ki pwòch ou sosyalman. Donk kretyen an li aple pou li kapab kenbe ce lien de proximité sociale e ki ap kreye de nouvèl fami de jou an jou. Nou pa konn si w gen yon bagay ou vle ajoute, Pastè Magdala. Li vrèman enpòtan pou yon kretyen nan pwoksimite sosyal ou, pou w toujou afiche ou antanke kretyen. Paske gen de seri de kretyen, Pastè Jean Denis, lè yo nan travay la yo se yon moun, lè yo nan legliz la yo se yon lòt moun. E w ap gade pou w wè nan lòt kominote yo, lè yo youn rankontre, yo met tèt yo ansanm, yo fè yon sèl e youn fè wout pou lòt. Nou menm menm nan kominote pa nou an, nan kominote ayisyèn nan, nou souvan wè ke lè w rive nan yon travay, gon Ayisyen nan travay la, Ayisyen an toujou ap bat pou yo revoke w, pou yo mete fig anba pye w, pou yo fè w pèdi djòb la. Tèlman nou pa viv, nou pa jwi, nou pa pwòch sosyalman. Nou trè, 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 trè elwanye youn de lòt. E tandi ke lòt nasyon yo pa konsa, pastè. Ah, ça c'est un très grand problème. Nou jwenn sa vrèman nan kominote nou an, sitou ke te an Ayiti, ke l te pa bò isi a. Pa genyen yon pwoksimite ki kreye antre les Haïtiens. E ou santi gen yon elwayman. Ayisyen an pè Ayisyen an. E yo di depi nan Ginen, se konsa e konsepsyon an te ye, ti nèg rayi nèg. E lè moun nan, w ap wè lòt nasyon yo, yo met tèt yo ansanm pou yo reyalize de grandes choses. Ayisyen an, si w ta met tèt ou ansanm pou reyalize kwakseswa, l ap fè w merite mouri pou l pran l pou kont li. C'est la conception qui est mauvaise. E m panse lè sa a nou vin pa konstitye yon famiy vrèman. Famiy lan nou dwe genyen yon pwoksimite youn de lòt sosyalman e nan tout sa n ap fè nou dwe alèz pou m di frè m nan, pou m entegre frè m nan, pou m ankouraje l rejwenn mwen e si se yon bagay ki enteresan. Si l p ap travay, w ap wè kominote ispanik lan isi a yo trè solidè an se sans, youn rale lòt, youn sipòte lòt, youn ede lòt avanse. Jwif yo menm se pa pale, men la kominote ayisyèn, la fami ayisyèn genyen yon distòsyon, genyen yon eka antre nou, mwen panse ki merite konble. Alò nou sot gade de bèl ekspresyon, de bon mo ki an lyen avèk fami, mo tribi. Nou sot gade sa atravè la famille d'Acan et sa tribu, la tribu de Juda. E nou sot gade osi le mo maison. E nou wè ke mo mezon an, li pa sèlman le batiman, li pa batiman, men se yon milye kote ke moun yo, yo pwòch sosyalman. Donk, koulye a nou pral pran yon poz e n ap retounen pou la suite de l'émission. E rete avèk nou, pa dekonekte e nou kwè ke gen anpil bagay k ap vini talè konsa. Ke Bondye beni w, n ap vini. Frè m ak sè m yo kòman nou ye? M espere ke nou trè byen gras a Dye. Mwen m se frè Guerrier Jean Jonis. Yo rele m tou frè Guerrier, le guerrier qui n'aime pas la guerre. Donk mwen vin pale nou de Alelouya TV. ke ZMN pote pou nou. Se 100% levanjil. N ap jwenn adorasyon, louwanj, lapriyè, mesaj pawòl Bondye, elatriye. Nan dènye tan sa yo, nou bezwen prezans Bondye pou n fè chimen an. Se poutèt sa, n ap envite w swiv nou sou www.alelouya.tv oubyen telechaje aplikasyon mobil nou yo ki se Alelouya TV. Oubyen, si w vle ede nou, ou ka rele nou tou oubyen ekri nou sou 813 616 12 13. Pa bliye, 813 616 12 13. Epi, tchenbe rèd, pa moli! Telespektatè, ami de partout, nou byen kontan pou nou retounen apre poz la. Nou kontan dèske w pa t deplase, ou te ret chita la, ou t ap tann nou. Mèsi dèske w fè emisyon sa a, emisyon Clé du Cœur, emisyon pa w la. Mèsi a chak fan k ap tande, k ap swiv emisyon sa a. Talè a, nou t ap gade ansanm klan Pastè Jean Denis. Nou te wè li nan kontèks klan, kontèks tribi, kisa fami ye. E nou te gade definisyon mezon. E la, kounyela, kòm twazyèm apwòch ke nou pral fè, nou pral abòde pè. Pè, se yon mo ke m renmen anpil, Pastè Jean Denis. Pè, kisa pè vle di pou ou? Mèsi, Pastè Magdala. Alò, vrèman, e nou t ap gade konsèp fami lan swivan 3 mo ke nou jwenn nan Labib. Pa egzanp, mo klan oubyen tribi, an mo mezon, e mentnan nou pral gade li swivan mo pè. Alò, mo pè la, se, nou konnen le pè se la personne qui est établie comme chef de la famille. Il est celui qui donne le ton. Il est celui qui est le modèle d'inspiration de la famille. Donc, ici, dans cette approche, selon cette approche, les membres de la famille sont liés par une même source idéologique et aussi par une même source d'éducation. Lè mwen pale de source idéologique, source d'éducation, se ke nou pran menm fòm, nou antre, nou kwè menm jan, nou pran menm fòm, nou pran menm fòmasyon. Gon tèks mwen renmen anpil, Pastè Magdala, m pa konnen si w raple w de li, nan Lik chapitre 3 le verset 8, se Jezi k ap pale a les gens de sa génération. Li pral di yo, Produisez donc des fruits dignes de la repentance. Ne vous mettez pas à dire en vous-mêmes, Nous sommes des enfants d'Abraham. Li pral di, de ces pierres, Dieu peut susciter des enfants à Abraham. Sa sa vle di? Sa vle di, lòske mwen se pitit, e se la m pral konprann tou, an nosyon de pè espirityèl la. Pa egzanp, si m di, m souvan di ke pastè Stefa se pè espirityèl mwen, Dyak Sama se pè espirityèl mwen, se ke mwen kwè, mwen renmen ideyoloji yo pa rapò a lafwa. Mwen renmen jan yo sèvi Bondye, mwen renmen liy yo fè lè y ap dirije le peuple de Dieu. Se yon modèl denspirasyon pou mwen. Ebyen, se repwòch sa a Bondye, Jezi te vle fè yo. Li di, si n di Abraram se papa nou, fò n gen konduit Abraram. Abraram se le modèl pafè e an matyè de fwa e de la marche avèk Dye. Donk, si nou di ke Abraram se papa nou, fò nou kapab genyen yon konduit ki montre sa. Donk, pa di, men wòch yo kapab, Bondye kapab e sisite pitit pou Abraram. Donk, nan sans sa a, Pastè Magdala, kisa nou kapab konseye yon moun ki kapab toujou prezante, li di, mwen se pitit entèl, mwen se pitit frè entèl, mwen se pitit dyak entèl, mwen se pitit pastè entèl. Men lè w gade konpòteman l, lè w gade edikasyon l, lè w gade ideyoloji l, li nètman diferan pa rapò a moun li di ki papa l la. Ki konsèy nou ka bay moun sa yo? Pastè Jean Denis, se yon trè bèl apwòch. Nou souvan di, nan peyi nou, nou fè timoun, men nou pa fè santiman. Li enpòtan. Telespektatè byeneme, fidèl pou pitit nou, pou nou priye pou timoun nou yo. Paske Labib di nou, instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre. Pou timoun nan vin gen menm santiman ansanm avèk nou, Pastè Jean Denis, fòk mwen menm, mwen te enstwi l selon la parole de Dieu. E pandan m ap ba l enstriksyon sa yo, mwen sipoze toujou ap gade, toujou ap veye pou m ap lapriyè pou timoun sa a, pou Bondye kapab pèmèt ke timoun sa a, li mache selon la voix de Dieu. E pou timoun sa, pou enfliyans mond lan pa dewoute li. E souvan, nou konn toujou di, a, se timoun ki fèt nan levanjil, se enfant de la promesse. Ou voye kòd sou do pitit ou. M ap di w, li vrèman enpòtan aswè a pou sonje pou retounen fè sa si w te bliye fè l, oubyen si w te konn fè li ou te bay vag. Lapriyè pou pitit ou, pou pitit ou kapab gen bon santiman, pou pitit ou kapab grandi an gras e an sajès devan le trône de Dieu. M renmen sa, m renmen sa. Donk, pou pitit ou sanble avè w. Sanble avè w. E nou tande, nou chante, sanble Jezi, se dezi m, lè mwen sèl ou pami moun. Donk, pitit la dwe sanble ak papa a. Se pa yon resanblans fizik, men se yon resanblans an konpòteman, an panse, an ideyoloji, an fwa e an aksyon. Fòk nou kapab sanble. E pastè Magdala bay yon preskripsyon, sa pa fèt san le sacrifice de la prière. Fò w priye pou timoun yo, fò w enstwi yo, paske sa konn rive yon papa genyen plizyè pitit, pastè Magdala. Wi, wi. E ke genyen kèlke ladan yo ki swiv modèl dansèyman, modèl ideyolojik familyal la. Men gen lòt ki li menm pran fòm pa yo. E alò ke yo branche a la menm sous ideyolojik. Paske nou pale d'Abraham kòm le modèle parfait de la foi. Men nou, Dieu, il est révélé, il s'est révélé aussi dans un contexte familial. Il s'est révélé comme le Père. Ah! Donk, si Bondye se papa nou, il est le modèle en matière d'amour. Il est le modèle en matière de foi. Il est le modèle en matière de justice. Il est le modèle aussi en matière de sainteté. Donk, yon moun ki di, bon, li se pitit Bondye, donk, il faut qu'il soit capable de suivre l'idéologie de Dieu. Donk, fòk ou viv dans l'amour, dans la paix, dans la fidélité, fòk ou viv osi dans la justice. E lè sa, ou di ou viv dans l'idéal de Dieu, dans l'idéologie de Dieu, dans la ligne éducative de Dieu. Donk, se vrèman fò, Pastè Magdala. Pastè Jean Denis, nou souvan repwoche de seri de moun ki toujou di konsa ke, a, ou pa dwe di entèl se papa espirityèl ou. Men, pou mwen di yon moun se papa espirityèl mwen, Pastè Jean Denis, non sèlman mwen gade ideyoloji moun nan, ki sa l kwè, ki sa l gen lakay li kòm valè, men fò mwen gade tou ideyoloji l, èske l ale nan sans mwen, èske l mache ansanm avè mwen. Paske, moun nan gen dwa legliz la, l ap pwone yon bagay nan asanble a, epi lakay li, li pwone yon lòt bagay, Pastè Jean Denis. Nan travay li, li pwone yon lòt bagay, l ap di yon lòt bagay. Non sèlman sa, men moun nan tou, li gen dwa fòse m kwè nan yon bagay, èske w konprann, kòm yon bagay ki se yon bagay monotoni, yon bagay monotòn, epi li menm li pa kwè ladan l ditou. A wi. Li pa kwè ladan l ditou. Li pa rantre nan lojik la. Èske w konprann? Men li jis ap fòse m antre ladan li pou kenbe yon disiplin, pou m kenbe yon prestans, paske li vle ke mwen mache ladan l. Tandiske li pa kwè ladan l ditou, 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 ditou. Lè l lakay li, se yon lòt moun. Nan travay li, se yon lòt moun. Nan lòt kote ke l pase, li vrèman diferan de ideyoloji ke l ap ban mwen, swa nan koral la, swa nan gwoup la, swa nan legliz la. Pastè Jean Denis. Enteresan, enteresan. Men, Pastè Magda, gon bagay mwen idantifye, mwen wè ke Bondye renmen fami anpil. Anpil. Dieu s'est révélé dans un contexte familial. Il est le Père. Ok? Père, se yon konsèp ki lye a la famille. Men nou gade Jezikri dans le Nouveau Testament. Jezikri revele l osi dans un contexte familial. Tande, il est l'aîné, il est le fils de Dieu, il est l'héritier de Dieu, il est aussi l'épouse. Alors, il est l'époux, on dit ça, l'époux de préférence, parce que c'est l'église qui est l'épouse. Mais Jésus-Christ, c'est l'époux. Donc, aîné, fils, enfant de Dieu, époux, l'aîné. Donk, se de tèm ki liye a la famiy. An nou gade nou menm antanke les membres d'église, les chrétiens, nous sommes des enfants de Dieu, nous sommes des enfants adoptifs de Dieu, nous sommes des héritiers de Dieu et co-héritiers de Christ. Ce sont des concepts ki liye a la famille. Men poukisa Bondye bay tout atansyon sa yo a la famille? E kisa sa fè Satan lòske l wè Dieu s'est révélé à l'image de la famille? Se pa yon ensilt. Mwen konprann ke tout pwoblèm fanmi yo genyen, se sa. M pa konn si w dakò avè m, Pastè Magdala. Lè Satan gade, li wè yon mari ki byen a madanm li, k ap mache men nan men, k ap bay madanm li afeksyon, sa montre Satan ki lanmou Jezi genyen pou legliz la. E li santi l deranje. Deranje, li deranje. Lòske yon mari fidèl a madanm li, sa tradui la fidélité de Dieu pour ses enfants. Sa ensilte Satan. Lè yon timoun obeyi a paran l, sa montre kòman legliz la dwe obeyi a Kris. Sa ensilte Satan. E se poukwa li vrèman mete grif li deyò pou ke fanmi yo pa gen lapè, pa gen stabilite, pou detwi ce que nous appelons l'imago Dei anndan fanmi yo ki se l'image de Dieu. M pa konn si w dakò avèk mwen, Pastè Magdala. Pastè Samy, ou vrèman kòrèk la. E non sèlman sa, men w ap wè, se tankou si mari a, sa ap byen mache pou li avèk madanm nan, y ap viv byen, w ap wè li pral enfiltre nan timoun yo. E si nan timoun yo, timoun yo se de timoun ki trè obeyisan, ou pral wè li pral enfiltre nan madanm nan, li pral enfiltre nan mari a, paske l'ennemi de notre âme li p ap dòmi. Ah, se enteresan. Donk, se pou fanmi yo priye anpil. E m ap di sa, se yon konsèy m ap bay a tout fanmi k ap swiv nou. Ap toujou gen pwoblèm nan fanmi yo. Fanmi, pa gen fanmi san pwoblèm. Men, fò n konnen tou nou gen yon ènmi komen. Ènmi an, se ke l ap travay jou e nwi pou twouble fanmi yo. W ap wè jodi a la, gason ap tounen fi, fi ap tounen gason. Se dyab la k ap travay pou detwi l'image de Dieu dans l'homme. Lè w gen yon timoun ou wè k ap pran yon devyasyon oubyen madanm ou mari w, se pa goumen avè l, batay avè l, pran jenou w priye, pale avè l, kominike avèk li, pran lapawòl, priye le Seyè avèk li. Mande Bondye gras, paske Satan, il est à la base de tous ces problèmes. Gen de pwoblèm, se de pwoblèm ke nou pa jere byen anndan fanmiy lan, men a la baz, si w al gade, w ap wè gen yon ènmi k ap takle fanmiy yo. Nou bezwen bokou plis gade pwoblèm nou yo sur le plan spirituel que physique. Donk, pwoblèm fanmiy yo, yo pa senp petèt jan nou panse l. Donk, se pou nou travay pou ke nou kapab konbat ènmi an pa lapriyè. Men nou gen yon katriyèm mo, Pastè Magdala. Wi, katriyèm mo a se patri. Waw! E se yon mo ke m renmen anpil. Sa w panse de mo patri a, Pastè Jean Denis? Mo patri a an lyen avèk lafanmi, li deziye yon lyen dentèkoneksyon kominotè. Lyen dentèkoneksyon kominotè. Depi w wè kominotè, ou wè komen, gon bagay ki komen antre nou. W ap wè lyen sa a, li lye dabò pa le san, wi, paske nou gen san an komen. Li kapab lye tou, jan n te di l talè a, pou pè la, pou mezon an, pa lyen de pwoksimite sosyal. E li kapab tou relye pa yon lyen ki n'est autre que yon lyen de sous edikativ, de sous ideyolojik. Ban m pran egzanp avè w. Paske nou sòm dan lapwòch biblik, e pa vre? Genyen yon evenman nan Bib la ki pase nan Jenèz chapitre 24. Se kote ke Abraram te bezwen marye pitit gason li ki se Izaak. Misye rele le serviteur le plus ancien, lè w gade Jenèz apati di vèsè 4 nan chapit 24 la, li rele le serviteur le plus ancien de sa maison, li di, gade vini mete men w sou kwis mwen, sèmante ke ou p ap pran yon fi pou pitit gason m nan pou Izaak nan pami Kananeyèn yo. Epi sèvitè a mete men l, li sèmante, e ke li prepare avèk sèvitè a yon vwayaj, li di, fòk ou ale dans mon pays, dans ma patrie. Mentnan, konsidere mo patri a, men ou sonje nan ki kontèks ke sèvitè a ale. E lòske l pral rive, li pral rankontre avèk Rebeka bò yon sous, oubyen yon pwi. Men m renmen, alò nan vèsè 15 lan, lè y ap prezante Rebeka, tande sa yo di. Yo di, pandan ke misye ap priye pou modèl fi li bezwen pou Izaak la, yo di, li poko fini priyè a, Rebeka parèt. Men, yo ale nan sous Rebeka. Yo di Rebeka sa a, se la fille de Bethuel. Li pa rete la. Li di, fils, sa vle di Bethuel la, fils de Nachor et frère d'Abraham. Sa vle di, lè l te di l ale nan patri l la, li te tou senpleman vle di l ale nan fanmi m. Ale nan fanmi m. E Nakò se frè Abraram, Betyèl se pitit Nakò, donk, Abraram se tonton Betyèl, ki se papa Rebeka. E se la lyen an pral sòti. Kisa nou ka konseye jèn nou yo sitou, à la lumière de ce passage? Men poukisa Abraram oblije fè sèvitè l la fè yon si lon vwayaj pou al chèche yon fi e l presize se dans ma patrie? Poukisa daprè ou menm, Pastè Magdala? Pastè Jean Denis, fò n pa bliye ke Abraram, li se papa lafwa. E atravè Abraram, gen yon pwomès ki fèt. E Abraram tèlman te yon moun ki te vijilan, Abraram ap veye nan tout ti detay pou pwomès sa kapab akonpli jan li dwe akonpli. Dèfwa, Pastè Jean Denis, nou konn gon pwomès sou lavi nou, men gen kèk ti detay ki echape nou, jan lè pou pwomès la ta akonpli nan vi nou, li pran plis tan. E dèfwa, nou konn di tèt nou, A, se Satan ki fè sa. Men nou pa rann nou kont se paske nou pa vijilan, nou pa veye ki fè ke detay sa rive pase. Kisa? Abraram te prekosyone. Li enpòtan, jèn fi, jèn gason, ou menm ki genyen pou marye, pou lè w ap chwazi, pou chwazi moun ki nan patri w, moun ki gen rapò ansanm avè w. Pa bliye, demen, lè w pral gen timoun, pou timoun sa yo kapab gen menm oryantasyon. Menm atravè fwa kretyèn ou, ou ta sipoze prekosyone lè w ap chwazi yon moun pou pran yon moun ki gen menm kwayans ansanm avè w. Ah, mwen renmen mo kwayans lan, Pastè Magdala. Alò la, se la m rejwenn e sa m ta rele lyen dentèkoneksyon kominotè la. Sa vle di, s on koneksyon ki genyen ant mwen menm avèk ou, de bagay ki komen ant mwen menm avèk ou. Mentnan, gon bagay ki komen, e kay Abraram ke l pa jwenn petèt kay Kananeyèn yo pou pitit li a. Ou di byen, se lafwa. Lafwa d'Abraham, paske les Cananéens sont des polythéistes, yo kwè nan fo dye. Donk, imajine yon enstan ke Izaak ta marye a yon Kananeyèn. Donk, yo pa konekte ditou sur le plan spirituel. Il n'y a pas de connexion sur le plan spirituel, non sèlman pa gen menm san, men osi pa gen menm ideyoloji sur le plan d'adoration, sur le plan spirituel, sur la vision de Dieu. Donk, lè sa a, Abraram, antanke pè responsab, li di non, Le fait qu'il n'y a pas de lien en commune, oubyen komen, pa gen lyen komen entre ces deux races, m pa gen enterè pou m marye pitit mwen avèk yon Kananeyèn. Donk, m konprann ke se yon prekosyon, jan w di a, il est très précautionneux. La, nou vle bay jèn nou yo yon konsèy, pa sou okenn fòm marye avèk yon payen. Jeunesse chrétienne évangélique, sous aucune forme, e ou menm ki se paran, sous aucun prétexte, pa admèt ke pitit ou marye avèk yon moun ki pa genyen menm oryantasyon espirityèl avèk li. Sa ka koze dega nan fanmi lan. Men lè timoun yo vin fèt, yo p ap gen yon repè vrèman. Chak ap pran direksyon pa yo. Gen gen dwa deside swiv manman, gen dwa deside swiv papa, gen tou gen dwa pa deside swiv pèsòn moun. Se yon prekosyon pou nou pran lè n ap konstwi fanmi nou, pou nou konnen pou nou marye avèk moun ki kwè menm jan avè nou, ki nan menm baz, nan menm sous ideyolojik avèk nou, ki genyen menm rasin avèk nou, ki fòme menm fanmi avèk nou. Pa egzanp, nou di, nous sommes de la famille de l'Église de Dieu, pa egzanp, nou kwè menm jan. Donk, mwen soti l'Église de Dieu Poste Machin, madanm mwen soti l'Église de Dieu de la, Delma 17. De Delma 17, vwala. Donk, sa pèmèt nou, nou pa gen pwoblèm doktrinal, nou pa gen pwoblèm. E pastè Jean Denis, nou pataje menm fwa kretyèn. Fwa kretyèn, vwala. Donk, se yon prekosyon. M panse donk pou nou konnen, il faut se marier dans sa patrie, il faut se marier dans son pays. Nou sot gade avèk ou 4 mo ki rezime emisyon an. Se dabò le mo klan ki ranvwaye nou a yon lyen de san ki lye kominote a. Nou gade tou mo mezon. Mo mezon an, nou te di ke se yon lyen imen de pwoksimite sosyal. Donk, nou te wè, nou te devlope l trè byen pou ou. Nou te gade answit mo pè, e nan mo pè la, nou te wè kominote a li lye pa yon menm sous ideyolojik, pa yon menm sous dedikasyon. E anfen, nou gade mo patri, nou wè ke genyen yon lyen dentèkoneksyon kominotè. Si w ta gen yon dènye mo, Pastè Magdala, w t ap di telespektatè e entènot nou yo, kisa l t ap ye pou aswè a? N ap di w ke emisyon sa a, se yon emisyon ki la pou ede w, pou ede w solidifye fwaye w, solidifye fanmi w. Men, atravè konsèp nou sot wè jodi a, n ap di w fò w trè prekosyone, fò w trè vijilan e piga w on paran toleran. Paske lè w se on paran toleran, ou ka fè timoun ou yo vini, yo vin genyen, yo vin pwodui sa yo rele delenkans jivenil. E lè timoun nan tonbe nan delenkans jivenil, li pral kreye yon pwoblèm pou ou. Paske se di mwen ki fanmi ke w ye, e wa di mwen ki legliz ke w ye. Li enpòtan pou famiy yo rete dan lapriyè, fè Bondye pwen de depa yo, tout sa y ap fè pou yo rete nan Bondye, kole sou Bondye e moutre timoun yo nesesite ki genyen pou yo rete dan lapriyè, pou yo chèche Bondye, paske gen gras lè w rete kay Bondye, gen gras lè w chèche Bondye, e gen gras lè Bondye ap vini ansanm avèk fanmi w e pou kontan pou di, sa se pitit mwen, sa se fanmi mwen, sa se jenerasyon mwen. Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Mwen renmen e konklizyon lan, Pastè Magdala, kote w di, di m ki fanmi w ye, m a di w ki legliz w ap genyen, e di m ki legliz ou genyen, m ap di w ki sosyete w ap genyen. Donk, sa n ap viv ann Ayiti nan peyi nou la, se petèt responsablite fanmi yo ki te manke asime e ki fè nou genyen e tout delenkans sa yo nan peyi a ki fè ke tout Ayisyen ozabwa jounen jodi a. An nou asime responsabilite nou, jan pastè Magdala soti di li la. An nou priye pou nou mete fen a lemisyon de ce soir. Seyè, mèsi pou sèt edisyon ki touche a sa fen. Mèsi pou fason ke w te itilize sèvant ou, pastè Marie Magdala Pierre Jean Denis, e mwen menm sèvitè. Mèsi pou lè teknisyen, mèsi pou Alelouya TV k ap fè yon gwo travay nan kominote a, e nou mande w va beni nou, beni travay sa, Seyè, E pèmèt, Seyè, ces paroles que nous venons de prononcer yo kapab fè chemen yo nan lavi chak kè, nan lavi chak fanmi, nan lavi chak kominote, afin ke nou kapab genyen yon kominote ki fòt, des familles ki fòt e osi des individualités ki fòt e pou ke sosyete nou an li ale de lavan. Nou konte sou ou, Seyè, nou kwè ke w ap fè odela de sa nou mande w, paske ou konnen mye ke nou bezwen chak fanmi k ap tande nou la. Nou priye w dans le nom de Jésus qui vit et qui règne au siècle des siècles. Amen. Bye bye, merci d'avoir été avec nous. Bon week-end dans le Seigneur et que le Seigneur vous bénisse abondamment. Merci. Bye bye, à très bientôt. Clé du cœur, une émission socio-spirituelle pour toute la famille.